Cheri, cheri. E kouzen m te di konsa, depi nou prèske rive bò antèn nan, rele l. M pral rele kouzen m kounye a. M pral rele kouzen m kounye a. Pa fè pye w fè bri. W ap pale anpil la. Nou te konn nan wout la. Nou te konn nan wout. Mizè pou moun pase nan peyi Letènèl. Vye bagay sa menm. Men fè sa vit. Bèt menm ap plede devore moun. Dat ou poko ka mezanmi. Wah, m jan bouke. Ou pa klare sa menm. May mwen mande w. De bèt ap plede voye moun nan raje, yo fè tout wap pase, wap pase mizè. Ya, kouzen! Kouzen! Ah, monchè, ou te di konsa depi nou rive bò antèn nan, e yon kote n ap pran antèn nan byen lwen, nou prèske rive. Anben, wi, nou nan yon raje la. Nou nan yon ti wout, men ou konnen nou pa ka avanse konsa. Ayayay, cheri, cheri, pa bay tèt pwoblèm. Ah, madanm mwen ka bay pwoblèm la, paske ou konnen li pa abitye fè vye wout sa yo. Monchè, mwen, ou konnen m bezwen antre nan peyi a kouzen, fon fason mwen non menn, vin chache m nan raje a non menn. Se non raje a m pa konnen wi menn. Ya, wi m di w nou anfas antèn nan la, m pa konnen. Anben oke menn, m ap avanse. Cheri! Vin, vin. Sa gen la? Monchè kouzen, m wè yon polis devan, m pa konnen. Genlè imigrasyon menn. Men di l fè vit pou l vin dèyè. Cheri! Woy, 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 cheri nou mouri. Imigrasyon wi kouzen m di. Anben kouzen, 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 n ap pale ankò paske m pa vle fè twòp bri pou misye pa tande. Kèt mesye. Cheri, ann kache, ann kache la cheri. Ann kache la. Ouf Bondye oo. Cheri ann kache la. Ann kache la ata misye vire tèt li. Lè sa n ap avanse cheri. Ok? Kache la, kache la, kache la. Ey, ey, ey! Avanse, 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 avanse! Silans, silans, silans! Silans! Kanpe la. Kanpe la. Men bouch ou cheri, men bouch ou. Ou wè chèf ou. Ey, kanpe la, kanpe la. Pase isit. Ou menm, ou menm, pase isit. Ey! Kanpe dwat. Cheri, banm di w, e mwen, kounya w ap banm tò. Kounya lè nou te lakay la, sa w te di? Ou te di konsa ou pase twòp mizè nan peyi Dayiti, ou pap kapab rete an Ayiti ankò. Papye, papye, papye. Paspò. Cheri pe bouch ou. Paspò! Chèf la. Kanpe la. Pa vanse. Chèf la silvouplè. Paspò. Kite m pale avè w nan silvouplè. Paske chèf la. M pat vle mete tèt mwen nan sitiyasyon sa. Son ayisyen w ye. Son ayisyen w ye. Paske m wè w pale kreyòl trè byen. Ayisyen m ye wi. Ban m di w. Ey pss, kanpe la. Chèf la, silvouplè, kite m di w yon pawòl non. M ap di w dènye pawòl. Paske m sispèk se ayisyen w ye, se ayisyen m ye. Men, petèt nou pa nan menm teritwa. Se sa ki pwoblèm lan. Pale, m ap tande w. Chèf la, m ap mete w alèz. M pa gen viza, m pa gen paspò. M ap fè yon woulman ansanm avè w, w ap kite m pase. Kisa? E nan repiblik la w nan mèt w ap rantre la wi. Ayayay cheri! Cheri, cheri n ap tounen Ayiti wi. Nou pa fè nouvèl. Chèf la, m panse ou se moun menm jan avèk nou. Ou ka konprann nou. Nou bat tout Okap a pye. Lè nou rive yon kote, nou pran machin. nou pran moto, nou bat jiske la. E lè nou rive, nou rantre nan yon wout nan raje. Kounye la pou di konsa, kouwè nou rive la, nou gen kòb nan pòch nou, chèf la, nou pa ka pase. Sa se pwoblèm pa w, sa pa pwoblèm pa m. Si w pa gen paspò, w pap ka antre Wanament.